Nan videyo sa nou pral pale de discount. Nou pral montre w pito kòman pou kreye yon kòd discount. Tout moun konn sa discount lan. Discount lan se yon rabè ke yo fè pou ou sou yon pri de yon pwodui, pa egzanp. Pa egzanp, son sòt de estrateji marketing ke anpil antrepriz anplwaye pou yo ka ensite des acheteurs, sètadi de kliyan vini pou yo ka achte. Paske olye yo konnen, paske si nòmal, anfèt, nòmalman, si w konnen ke pwodui an t ap vann 100 dola e ke yo fè 20 ewo, 10, 20 dola discount sou li, kounye a li vin vann 80 dola, ou gen dwa plis anvi achte li. Donk, se poutèt sa yo itilize estrateji sa, ok? Gen lòt estrateji ke w ka itilize avèk kòd discount lan, men nou gen pou n pale de sa, pa egzanp, lè nou rive nan estrateji marketing e piblisite, ok? M ap jis montre w mekanikman kòman pou kreye yon kont. Donk, admettons, pa egzanp, w ap kreye yon kont pou yon zanmi w, pa egzanp. Ou va mete zanmi w lan rele Douglas. Pa egzanp, non, ok, m ap mete yon lòt non. Ann di Freddy, pa egzanp. Zanmi an rele Freddy, mwen renmen mete non nòmal. Donk, ou rele Freddy, ou di ki pousantaj w ap ba li, oubyen èske se yon montan w ap ba li, èske se yon montan fiks, èske pa egzanp se 20 dola off, oubyen èske se 10%, se mwen 10%, oubyen mwen 20%, oubyen se mwen 10 ewo, ou wè sa m di w lan, si se yon montan fiks, oubyen si se free shipping, oubyen èske si li bay yon pwodui e ke w ap ba l lòt la a tan pri, èske sa m di w lan? Donk, se ou k pou wè. Men jeneralman, jeneralman, moun yo plis itilize de pousantaj. N ap di mwen 25%, pa egzanp, mete 250, non, se pa vre. Mwen 25%, ou gen dwa mete osi kijan ou vle ke kòd discount lan li aplike. Èske ou vle li aplike sou tout kòmand ke moun nan fè sou boutik lan oubyen sou de koleksyon byen espesyalize? Pa egzanp, ou gen dwa di se 10 ewo, se mwen 10% sou tout ce qui est accessoire pour homme oubyen akseswa pou fanm. Èske sa m di w lan? Se yon egzanp mwen pran ansanm avè w, an. Oubyen ou gen dwa di, pa egzanp, discount lan se sèlman sou yon pwodui. Pa egzanp, sou nouvo pwodui ki fèk vini an, ou ba yon discount sou li, oubyen ou di sou yon pwodui espesyalman ke w pral retire a la vente. Pa egzanp, si w ap vann de pwodui Pouchon, ou di w pral retire tèl pwodui a la vente, ebyen ou deside ba yon discount sou li, e ke moun yo ka aplike kòd discount lan ke sou grenn pwodui sa. Donk se sa sa di la. E a se moman la w chèche pwodui an, m kwè la ou sou ka chèche koleksyon pou mete discount lan sou li an. Yo mande w, pa egzanp, èske gon minimòm de montan ke moun nan dwe achte oubyen gon kantite minimòm. Donk, yo dwa di wi ou non, sa pral depann de ki desizyon w pran. Ou pral di ki tip de moun ki gen dwa a discount sa. Èske se tout moun ki gen kòd lan ki gen dwa avè l oubyen se de kliyan espesifik? Pa egzanp, si w kòmanse gen anpil kliyan, ou konnen pa egzanp ou gen kliyan, admettons ke w ap viv Ozetazini oubyen Ayiti, pa egzanp, w ap viv Ayiti, ou konnen ou gen de kliyan Ozetazini, pa egzanp. Ou gen dwa mete tout kliyan ki Ozetazini yo gen mwen 25%. Pa egzanp, gen de bagay nou pa gen an Ayiti. Ann pran 4 jiyè, pa egzanp. 4 jiyè se fèt nasyonal aparamman dèzetazini, ok? Ou menm boutik ou an, ou an Ayiti avè l, ou trankil, men ou konn dat sa pral rive. Bon, ou gen dwa kreye yon discount pou tout kliyan ke w gen ki Ozetazini, ou wè sa m di w lan, ki pral itilize discount sa, paske yo menm yo gen fèt sa, ke w pral itilize yon kanpay marketing otou de fèt sa, e ke w ba yo discount, a se moman la, ou gen dwa tape tout non, tout, pa egzanp, kliyan ki Ozetazini sèlman. Èske sa m di w lan, se sa w ka fè la. Ou gen dwa, pa egzanp, wè ki limit osi ke w bay a kòd la. Èske w bezwen kòd lan dire toultan ke moun yo gen kòd la, oubyen ou gon kòd, ou gon peryòd limit, pa egzanp, ou di apati de 6 jiyè, kòd lan p ap valab, donk, p ap valab ankò. Sa vle di kòd lan li valab de, pa egzanp, de 30 jen a 6 jiyè. Ou wè sa m di w la, ou gen dwa fè sa. Ou gen dwa, pa egzanp, di konbyen de fwa ke w ta renmen ou vle ke yo itilize kòd la. Èske w vle yo itilize l 10 fwa, 20 fwa? Donk sa pral depann ankò de ou menm, ok? Donk vwala kòman ou gen dwa kreye yon kòd discount. Aprè gen anpil lòt bagay ke w ka fè toujou, an, men bon, mekanikman, atann, gen 2 erè, 2 segonn, ah, paske nou te mete sou koleksyon, n ap mete entire, n ap mete everyone. Paske nou pa ka chwazi koleksyon, nou pa ka chwazi moun, ok? Donk, n ap wè la, boom, se fè, ok? Donk, mentnan, tout bagay, ok. Si w retounen sou discount, gen sa yo rele les discount automatiques. Les discount automatiques, se de kòd discount ke w mete pou fè an sòt ke lè kliyan an pral peye e ke kòd lan li tou aplike, pa egzanp, sou pri kòmand kliyan. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon pwodui, ou mete yon ti mesaj anlè a ki di, nan boutik lan ki di, pa egzanp, nou gen pou nou wè sa osi, an, nan yon videyo, ki di, pa egzanp, dizon, mwen 25% si moun nan arive jiska 60 dola de kòmand, pa egzanp. Sof ke li pa gon kòd pou sa. Ou pa di m ap ba w yon kòd ki rele X, si w atenn 60 dola, pa egzanp, avèk kòd X lan, w ap gen mwen 10%. Non, ou jis mete yon bande annonce nan boutik lan ki di sa, men sof ke lè moun nan rive o panye kote ke l pral peye, li pral fè checkout li, ebyen kòd lan li anplwaye otomatikman, ebyen se sa yo di w ke w ka fè la, ou ka kreye yon kòd pou sa, ok? Donk vwala, se tout sa m te gen pou w nan videyo sa pa rapò a kreyasyon de discount, de kòd discount. Si w gen de kesyon, pa neglije poze kesyon yo, m ap trè kontan pou mwen reponn yo. Mwen di w a trè vit nan lòt videyo. Ale, tcha tcha guys.